Chouchou te tou sou twonpe m tande. Kòman w gentan renmen moun Stanley a? Okontrè nèg a e sou kraze relasyon nou li ye, ou al deklare l ou renmen moun li ye a. Kòman w renmen moun li ye a? Epi se moun li ye a, e pa l. Kòman w renmen, kòman w renmen moun li ye a? Non, tann tifi an fin pale menn. Vas-y, tu termines la phrase ma belle. M te gentan fini. Non non chérie pa fè sa. Misye fè yon ak ki vrèman malelve, dayè li konpòte l konsa anvè w menm souvan. Pa bliye yon moun ki ansanm avè l, ou gen imaj nan li menm. Misye fè de, ou wè bèl anfan, ou sanble yon fi k malelve, ki n'est pas le cas hein. Men akoz de misye, wè gad kòman l ale, li pale nenpòt, li pa gen dwa aji konsa avèk yon prensès tankou w. Li fache, l fache. Ok dakò, tu termines la phrase ma belle. E fache m te gentan fache. Mais c'est une sorte d'arrogance, ça se fait pas. Stanley. Pale avè m non chérie. Non men Stanley, Stanley sanlè di l pou l koze avè w, li di w li admi w sèlman. Pati sa, pati sa si mwen gen bèl anfan. W ap pwoche devan ekran w ap fè yon bizou avèk pou twa tantan. Ay. Wè fè lanmou a moun nan nan figi chouchou. Li pa donut, li pa donut. Live la voye l pa donut. W ap avanse devan ekran konsa. Sa, wè sa e front camera, w ap fè pou twa tantan. Wè, tantan. Wè, gade, wè m pa di tantan, tantan. Avèk otan de pasyon. Tankou w t ap chita dwat sou li. Konsa pou mwen. Let's go guys.